Yo, revolisyon pa fèt san konesans. M rele Black Diamond Noir. Si w konn jan pèp sa te egziste, nou se yon pèp survivor. Jounen jodi a rive pou chak nèg nwè rasanble. Yo, ou konn sa jenerasyon 90 la di? Li di on ne compte pas rester les bras croisés à regarder notre belle perle des Antilles se faire dépouiller par eux, par les mulâtres. Yo, ou pa konprann sa milat sa yo fè nou depi lè Desalin t ap separe byen. E poutèt sa yo tiye Desalin. Milat yo fè yon konplo. Y ale ann Ewop. Yo di yo fè pati de lame endijèn nan. Yo di yo ka bay anprè la pou yo ba yo kontwòl teritwa la. Ebyen, ou janm wè yon milat ap dèyè gaz anba ponp? Yo di y ap pran nou menm ti nèg nwè. Y ap fè nou ap mache a yon galon pou tout jounen. Y ap anpeche n manje. Yo di y ap pran lavi nèg nwè a, y ap fè nèg nwè a regrèt li te sòti anndan koko manman l. Men tande byen, mesye, ou wè yon nèg nwè, ou wè yon nèg nwè dread. Yo, nan Labib, Dye di konsa. Yo, men sa m ap di w, wè dread depi w konnen koulè po w se nwa. M ap di w byen, nan konstitisyon peyi sa li ekri, Point de blanc sur le sol. Jovenel t ap chanje konstitisyon peyi a. Li t ap mete dwa pou tout Ayisyen, li t ap anplifye dwa nou. Se paske dwa nou pa respekte. Jean Bertrand Aristide siyen demokrasi. E sa k pèmèt mwen pale avè w jounen jodi a menn. Depi w se nèg nwè, ou panse w t al lekòl, yo, nou p ap kanpe pou n kwaze ponyèt nou. Pou n ap gade y ap kraze patri nou. Si sa pa fè w mal, sa fè m mal menn. Y ap boule patri m nigga m. Pèp mwen tounen gade. Fanm nan peyi m, se pantalon 100 fouk yo mete. Depi w pa wè de bò fòt bòbò yo. Nou pa gen prestij. Yo, Ayiti fini. Ou wè demen? Pa gen demen. Se yon etidyan k ap pale avè w la. M ap pale avè w selon moralite lemond. Lemond ap avanse peyi m an reta. Poukisa? Poukisa? Èske pami pèp mwen pa gen Ayisyen konsekan? Moun ki konn sa yon konstitisyon, yon abònman vle di? Moun ki al lekòl, nigga. Pa konn si w konn konesans ki fèt. Batay k ap fèt la la menn. E batay pitit Bondye avèk pitit Satan. Yo, jounen jodi a tout nèg nwè dwe konnen ke yo chet lè m gade w e nwè w ye. Si m pa ka manje, m pa ka ye viv, se paske nan konstitisyon peyi m, m pa t konn sa fondatè m te fè pou yo te jwenn peyi m. Anprè la di pa kite nèg blan sou sòl ou a pitit gason m. Si w se Ayisyen, jou k ap vini yo, revolisyon an se antre nwa e blan. Ou wè Rwanda? Afriken yo te leve, yo di mesye nou pa ka se Afriken, nou la nou nan peyi a n al lekòl mesye, pou se moun sa yo ki sot lòt kote k vin la yo gen bèl machin, bèl bagay, o mesye o, nou se pitit Bondye tou. Jounen jodi a se sa pèp ayisyen ap di. Tande frè, ebyen tout Afriken yo regwoupe yo, yo rele yo, jounen jodi a wè nou menm jenerasyon 90, n ap rele tout milat. Milat yo moute mi yo byen wo. Lè y ap manje pou n pa wè. Lè y ap benyen nan pisin pou n pa wè. Yo pran pòz nèg nwè pa li. Yo pran pòz granmay sou nou. Y ap bwè Heineken, yo ba nou bwè byè Prestige, yo ba nou bwè pise. Yo, yo ba nou bwè dlo mò. Nèg yo ap byen manje. E mesye, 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 m pa konnen la si gen nèg nan jenerasyon. Mwen m al lekòl, m fòme. Sa m wè nan liv, Babekyou di l nan venteyinyèm syèk, yon pèp pa viv konsa. Jamè. Non, m p ap bay pye ti djòd, m ap pale pou sa k fòme, pou sa k gen zòrèy. Paske tonnè boule m dread. Pa gen demen ni pou mwen ni pou ou. Demen rann Ayiti fini. Ayiti boule dread. Sa e demolisyon Ayiti. Tande frè. Tande frè. Revolisyon an.